Kòmanse pile pis la. Ay. Ou pile twò fò, ti dag. Kòman m pa pile fò? E pa pis m ap pile. Gen kalite vwazinay isi. Si yo tande w ap pile pilon sa la, yo ka fè sesi nan nou, wi. W ap byen pale. W ap byen pale la. E ou pa konn fè sesi nan polo? Monchè, ti spaghetti. Depi maten w di w pa pran anyen. Kòmsi poko fè tchwè toujou. E gen nèg ki funny, man. E pran de, m di w pile bagay sa twò fò ti dag. Men kòman yo pile pis isi. Depi yo kòmanse 8 è, 7 è se konsa wi. Nono gad on sezisman. On tan pa gen manje. Gade pran de moso bagay pou mwen. De moso bwa. Fè vit, fè vit. Ok, vini. Pile tyè pis la, pile tyè pis la. Sa se afè a li. M poko konnen kijan sa ap pase. Kòmsi kote w tande ti dag? M fè pis la pile, wi tonton. Ti dag. M di w pile bagay sa twò fò ti dag. Si pa pile pou nou kòman epis la fè bon. M pa sot montre w jan pou pile. Yo je moun la konsa men. Pa konprann. Bonjou ti dag. Pa kase mwen tap fucking pile men. Oh oh, depi maten m nan lari, m ap bat men m poko ka jwenn anyen men. Se bagay sa fèy de granmoun, fèy de. Nèg ki madanm nèg ki pitit granmoun, fèy de men. Men misye ap jete spaghetti. Sa kon se grenn bagay la wi granmoun. Men misye ap jete spaghetti a ti dag. Fèy de granmoun. E mwen sa m fè? Sa m fè? N ap fè ka pou ka granmoun. An ka m respekte n ap fè ka pou ka granmoun. E ou gen sa nan men? Kijan w rele a menm? Ki sa nan men? Ou gen poto ak ladan. Dlo a poko bouyi. Granmoun. Pale konsa non granmoun. Si w bay la granmoun, si w vle granmoun. Ya pi bon ti maza menm. Kiyès ki ti maza? E de chantè pale. Ou granmoun, fè rapid granmoun. Sa pa mwen ki ti maza. Bat nay granmoun. Rapid non granmoun, rapid non granmoun. Mwen di se mwen mwen fè rapid. Fè la granmoun. Koupe pilon an, se ou k fè sa. Kòman mwen fè sa? Mwen te rele. Rapid men, oh oh. N ap fè rapid. Nèg ap bat nèg depi maten men. Chak aswè n ap fucking pile tèt a moun la men. Fè vit ti dòk pou nou mete pase chimen a di fè vit. Granmoun. Jezi. Ou men. Mwen tann nou non. Nèg prese men. Sa di la. Nèg di nèg prese. Mwen si mwen mwen pa prese tou. M prese pase w granmoun. M ap pran wi granmoun. Kite souple. M ap pran wi granmoun. Kite n ap fè di mwatye. M ap pran 3 ka ladan granmoun. Ki nati dak la w ap pran? Non non gade yon sezisman. Kòman ki nanm nan? Si m pa se moun la granmoun, m ta pran tèt a granmoun. Pa fè sa. Ban m fon chita la ok. Pa fè sa. Bon mezanmi kote nou pran la. Mezanmi. Woy. Ki ta konnen granmoun. E ou sa gen ti maza menn? Ay. Kote ou soti? Pa nèg ap bat nèg menn. Eh. Alo. Yo sa gen di menm. Poze. M te gen moun nan nèg moun ap fè rizibè la menm. M sa fè manje menm, det maten menm. Nèg nan nèg ap bat nèg, li pa jwe menm menm. Ban mwen 5 minit menm. M ap rele w aprè menm. Ya. Oh oh. Gen nan fè la mesye. Gon vizaj sove sou mwen la, nèg nan. Tan m fè zon, m ta mete w fon tèt mare apa. Pa enmède l! Pa enmède l!